te rive konnen konkou istwa pa Minik lan, se pa rapò avèk yon zanmi m. E li te di m sa, epi m te jis asepte patisipe paske m te bezwen, m te anvi pale de istwa pa m, kijan m te kapab reyalize l, men kòm mwen sòti twazyèm, mwen asepte paske mwen pa t janm espere gen tout kantite vi sa yo, men jodi a, gen de travay ke m konnen m pral fè epi pou m kapab rive tounen toujou. Sa ki te pouse m patisipe nan konkou an, se pa rapò avèk tout moun ki te anfas mwen, yo t ap, ide yo te met nan tèt mwen an, se pa lè m patisipe nan konkou an, mwen se pa sa vrèman. Mwen se yon lòt bagay, epi tou mwen di waw, pa koute konsèy moun ap ba ou pou w avanse, se sèlman jis kwè nan tèt ou epi ou kapab avanse. Ta renmen voye a chak moun ki genyen pou gade m la, se depi ou kwè nan rèv ou, pa kite pèsòn moun pyetine w. Se sèlman jis avanse. Kèlkeswa obstak ou ta jwenn pi devan, di waw, m ap tonbe, m ap leve. Se tonbe pa leve a, se sa ki pi mal. Ou tonbe, ou leve, sa ap aprann ou bokou nan lavi, epi tou w ap avanse, w ap rive atenn avèk objektif ke w bezwen.